E jodi a nou vin prezante w eskiz nou apre anpil tan. Nou pa t ko fè l, men jodi a nou koube n byen ba pou n fè l, pou n prezante w eskiz nou. E se kowòdonatè pa w la, zanmi pa w la, atis pa w la, Mas Dallas, Terzy Reginald. Nou deja konnen l deja. Jodi a nou vin di w ke se pa kanpe nou kanpe, ni tou se pa vag nou bay avèk feyton yo. Sof ke nou kanpe feyton yo koz ke materyèl nou pa bon. E w ap pran ti pasyans pou nou, nan mwa k ap vini yo la, n ap rezoud pwoblèm nan. Sof ke nou toujou la pou n ba w plezi. Men, ret branche, rete sou chanèl la, n ap toujou ba w plezi, n ap pote anpil plezi pou ou paske n ap toujou fè bout videyo kote w ap jwenn anpil plezi ki ap fè kè w kontan. E plezi sa yo, w ap jwenn anpil leson moral ladan yo. Men, sof ke nou, pou le moman, nou kanpe feyton e Ala Traka pou Manman. Kòm, etan done ke nou gen yon lòt atis ansanm avèk nou la ki jwe nan feyton M Pran Kou a, li pral prezante l devan pou l prezante eskiz li, pou l di w sa k fè feyton M Pran Kou a pa ka kontinye. E m konnen w renmen Ajoupach anpil, e nou menm tou nou renmen fanatik nou yo anpil, e n sansib pou sa. Se sa k fè nou fè tout sakrifis pou nou vini avèk materyèl yo pou feyton an yo kontinye. E m konnen w ap pran pasyans ou, e nou deja di w mèsi pou pasyans ou. E avèk nou, atis pa nou an, D-Mike. Mark Lem on the beat. Bonjou, bonswa entènèt. Se zanmi pa w la, D-Mike, youn nan aktè ki jwe nan fim, nan feyton M Pran Kou a. Donk pa bliye chanèl la se Ajopash Officiel. Poukisa mwen prezante m anfas nou jodi an, se pou kapab mande nou ekskiz pou feyton sa ki pa kontinye, feyton ki rele M Pran Kou a. Rezon se paske materyèl nou ap ba nou pwoblèm e nou vle, nou pa vle ba ou movèz imaj, nou vle rekòmanse, se yon fason nou pran yon ti poz pou n kapab prepare nou, pou n kapab ba ou bon imaj. N ap mande w silvouplè toujou rete sou chanèl la epi toujou rete konekte e n ap ba ou de videyo de plezi pou kapab amize w toujou jiskaske nou retounen rejwenn ou. Mèsi a ou menm ki t ap tande nou. Bòn patisipasyon. Toujou like, kòmante e pataje. Se atis pa w la D-Mike. Bon bagay. Yes. It's getting serious on this track.